Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo pale fò! E jan misye pale a, li pa respekte pèsòn. Misye pa respekte Maradona, misye pa respekte Messi. Misye menm choute sou Balon dò. Misye menm choute sou Balon dò. Misye pa respekte Pelé. Misye frape lestomak li fò e yo mande misye konpare MLS la avèk Liga Arab la. E, men fò nou konprann misye. E avan m antre nan detay yo, fò nou konprann Cristiano. Cristiano pa nan yon pozisyon pou l fè yon bon analiz. Fanatik Cristiano, m konnen nou, nou pral di depi Cristiano repete yon bagay, nou pral kanpe dèyè l. Cristiano pa nan sitiyasyon pou l fè yon bon analiz. Premyèman, misye pa enb. Misye pa enb. Ou pa ka yon foutbolè an aktivite, ou gen koyekipye bò kote w, ou gen antrenè, ou gen anpil ansyen koyekipye, epi pou w ap rete pou w ap di w se meyè jwè de tou lè tan. Se pou mwen se yon erè li ye. Dezyèmman, yo mande misye konpare Lig Arab la avèk MLS la. Mezanmi, nèg la ap jwe an Arabi Sawoudit. Nèg la gen kòb lan men l pou l fè pwomosyon Arabi Sawoudit. Nèg la pa t ap janm di w ke chanpyona Etazini an pi bon ke chanpyona sawoudyen an. Li pa t ap janm di sa. Donk, menm si m pral li deklarasyon, se mo Cristiano Ronaldo, men pou mwen, fòk nou pa twò, fòk nou pa pran Cristiano mo pou mo, paske sitiyasyon li a, li pa nan yon sitiyasyon pou l ap fè analiz foutbòl. Alò, Cristiano Ronaldo, misye akòde yon entèvyou avèk yon medya ki rele La Sexta. E misye pale sou de nonbre sijè. Yo mande misye diferans ant Arabi Sawoudit, Saudi Pro League lan avèk MLS la. La, kesyon sa a li yon ti jan tandansye piske yo tou fè misye fè yon konparezon Messi Cristiano Ronaldo. Misye di, mwen pa panse ke Lig Arab lan t ap grandi osi vit e osi rapid. Mwen panse ke Lig Arab lan li de trè wo nivo tankou jan l ye jodi a. Chanpyona Etazini an li mwen bon ke chanpyona Saudi Pro League lan. Cristiano Ronaldo k ap pale. Misye di moun k ap pale yo, yo pa konn sa y ap di. Se jwè yo ki kapab, se jwè ki an Arabi Sawoudit yo e ki konnen sa m ap di an. Alò, yo te rele misye e le pleureur. Se yon sinon ke yo te bay misye lè l te piti, misye pale de sa. Misye di, lè m te piti, m te trè kolerik. Mwen pa t renmen pèdi, e lè m pèdi, m te renmen kriye. Vwazen m yo te surnome m le pleureur. Men, se fason pa m pou m ye. Petèt ke se edikasyon m, men kounye a m chanje, m espere kontinye konsa on fason pi ekilibre. Yo mande misye kilè w ap pran retrèt ou. Misye di, mwen kapab pran retrèt mwen jodi an, mwen p ap regrete l, mwen p ap regrèt sa si m pran retrèt mwen. Men se domaj paske mwen kontinye fè diferans lan malgre laj mwen. Misye di, mwen kapab kontinye e men m pa panse a lon tèm. M ap viv dans le présent. Mwen panse semèn aprè semèn avèk yon bòn pwogramasyon, m ap pwofite foutbòl la chak jou ki fè jou. Yo mande misye, èske on jou ou panse w kapab antrenè? Se la wi, wè bay manti jodi, bay manti demen ap kenbe w kanmenm. Ki konpòteman Cristiano te genyen nan final Euro 2016 la? Nou sonje? Misye bay 2 manti nan match sa. Premye manti misye bay, zòn teknik lan 2 moun pa gen dwa kanpe ladan l. Anpil moun nan foutbòl pa konn sa. Ti tras ou wè yo fè a, kote pou antrenè a kanpe a, s on sèl moun ki gen dwa kanpe. M pa di se sèl antrenè a non, m di s on sèl moun. Ok? Donk, si gon moun ki kanpe deja, dezyèm moun nan fò l chita. Nan final sa, nenpòt moun mèt al regade final la. Lè Cristiano t ap fè jimay yo. E jimay li t ap fè.